An tèm de sponsor bro, m ka di m gen anpil gwo sponsor wi. Ok. Men yo pa ban m lajan non. Yo pa ban m lajan. Yo toujou sipòte m. Hello fanatik, kòman nou ye? Non pa m se DJ B Haiti. Platfòm nan se Bèl Info Media. Donk, m salye chak grenn zanmi ki pral gen chans gade videyo sa. Ou menm ki apresye kontni Bèl Info Media yo, kontinye pataje, epi abòne, like, epi ekri nan kòmantè yo. Donk, ou menm ki apresye travay nou, sa fè m plezi. Jodi an la, nou pral pale avèk yon jèn atis nan vil Port-de-Paix. Ok, n ap tounen. Mèsi. Zanmi Bèl Info Media, jan mwen te deja di l, donk, atis la deja la, donk, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li, kote li menm li pral prezante tèt li sou platfòm Bèl Info Media. Zanmi pa m, sa k ap fèt? Se yon plezi pou m resevwa w sou Bèl Info Media. Kòman nèg ye? Yeah. M salye Bèl Info Media, m salye tou DJ B Haiti. Ok. Sa vle di m konnen tout moun ki la k ap gade nou, swa w branche lajounen, lannwit, videyo sa se pou ou, so ou gentan konnen se atis pa w la, Kenny J. So nou pral fè ti pale frè m. Ok. N ap fè ti pale nou. Kenny J, donk se yon plezi pou mwen resevwa w sou platfòm Bèl Info Media. Kenny J se yon rapè, ok? Donk kòman Kenny J ta pral kòmanse avèk karyè mizik li? Monchè, Se yon bèl kesyon wi. Yeah. Nan kòmansman an, men, so, m t ap fè ti mizik, ti mizik, bagay, ou konnen. Ti moman foli, men. Pran beat, Yeah. download beat, fè mizik, fè mizik. Men m te gen yon frè ki te tcheke m, ki te di, yo, ou gen talan wi, n ap fè yon ti gwoup an nou ansanm. Kounye a m di, enben bro, ki pa chalè bro, n ap fè gwoup la. Yo te vin rele gwoup la Oxygène Rap. Yeah, Oxygène. Men m tou di frè m nan rest in peace, so li pa la ankò. Men frè m sa t konnen m toujou renmen, Kenny J toujou renmen w frè m. Ok. Se kè m. Ok. Wa nou vin fè ti gwoup la, men n ap mache, n ap mache, nou vin met yon lòt atis ankò, men apre sa nou kòmanse pouse, pouse. Apre sa, frè a vin mouri. So ou konnen, misye te youn nan pi gwo manm nan gwoup la menm. So nou oblije kraze kite sa. Epi m ta ale solo. Kounye a la ou vin gen Kenny J solo e konsa nou te kòmanse. Ok, e lè ou pale de Oxygène Rap, e konbyen moun ki te nan Oxygène? Monchè, li te nou 4 wi, li te nou 4. Ok. Men aprè depa lanmò atis lan, epi gwoup lan tou kraze? Gwoup la tou kraze. Paske misye se yon prezidan m te ka di misye te ye menm. Nou tout te bay misye kòm yon prezidan. Ok, men banm yon bagay. Men pou ki rezon, malgre jwè an pa la, epi nou menm nou oblije kraze gwoup la, men pou ki rezon nou fè sa? Monchè, se pa kraze nou kraze gwoup la non men. Men w konnen frè a, se frè nou tout li te ye. Kondisyon frè a vin mouri an men, nou vin oblije pa ka kontinye. Ok. Ou pa konprann? Yeah. Pase gwoup la te gon non, e yo te konn nou tout. Kounye a nou vin oblije pa ka kontinye. Men apre men, lè nou wè frè a, nou pèdi frè a men, e nou te gen nenpòt 5 beat ki te nan men frè a, nou te gentan fè deja. Ok. Nou vin pèdi yo. Men, sa vin kraze. Men, ok. Lè ou di nou pa ka kontinye a, se pa rapò misye ki te pilye a. Donk, tout depans yo, misye ki te konn fè yo, ki pèmèt ke nou pa t ka kontinye menm. Non, misye pa t, e pa li ki te konn fè depans yo. Depans yo te fèt pa nou tout. Ok. Men nou te toujou gon moun. A vle di ou konnen pou nou fè bagay la a plis prensip, nou toujou gon moun fò nou respekte. Fò nou di ou konnen, sa e misye, n ap bay kenbe sa, n ap bay kenbe sa. Ok. Men ou konnen dèske tout pwojè yo te nan men l, misye vin mouri epi tout pwojè kraze, e la gwoup la kraze. Ok, e aprè depa gwoup la, kòman Kenny J ap vanse avèk mouvman rap la? Monchè, n ap vanse wi. Men m te vin rive yon lè m fè yon poze. Apre sa m di a m pa ka poze, men gen twòp nèg ki ansanm avè m k ap di yo Kenny J ou ka toujou fè mizik. So, nou kwè nan talan w, nou kwè nan talan w. So, m te toujou kontinye, m vin kontinye. M vin frape an solo kounye a, men m vin tonbe nan blòk an m, so m vin gen nèg k avè m, k ap di, yo, ou konnen w fò men. M vin gen de twa nèg sa k ap di, yo, m ap peye beat la men, a pwojè sa bon wi. Ok. On lòt frè m parèt ankò, li di, a, ban m peye vwa a. Sa fèt, sa fèt, epi nou vin kolabore, men se mwen, mwen sèl k atis la. Ok. Epi n ap kontinye pa rapò a nèg yo. Ok men konbyen mizik Kenny J fè sòti deja? Monchè nou soti plizyè mizik wi. M pa ka konte non men yo nan minimòm 10 mizik wi m kwè. Yo nan minimòm 10. Ebyen gen bagay menn. Yeah. Ok Kenny J, Kenny J se yon rapè donk ki te fè pati gwoup Oxygène kounye a k ap evolye an solo. Men kòman Kenny J wè tèt li kounye a la nan mouvman rap kreyòl la? Monchè jan m vin wè tèt an m nan, mwen m fò anpil, m p ap ba w djòlè. Pase lè m t ap fenk kòmanse, gen anpil nèg m te wè ki te fò wi. Men pou jan m ap vin panse kounye a menm, m vin wè tèt an m yon lòt jan kounye a menm. Men ban m di w yon bagay, lè w di ou fò a menm, sa se ou menm menm ki di, ki wè tèt ou fò oubyen? Non, e pa mwen menm ki wè tèt an m fò. Men m konnen, mwen m se, ok, m se premye moun nan. M se premye moun nan ki wè m fò anpil. A vle di nenpòt rapè, nenpòt moun li te ye a, m pi fò pase w. Ok, e, men, e, ban mwen non, e, mizik ou sòti yo la, e, ou menm sèl ki fè yo, donk ou pa gen, e, featuring avè w? Pi fò se mwen sèl an mwen menm. Ok. Ban m gade, nan dènye mizik m soti yo, m gen nenpòt 3 nan yo la ki mache. Ok. 3 sa k mache yo se mwen sèl an ki fè yo. Ok. E ki nouvo pwojè Kenny J genyen nan moman la? Nouvo pwojè nou genyen, nou gen yon EP. Ok, konbyen, ok, konbyen mizik EP sa genyen? EP a gen 4 mizik sou li. 4 mizik. EP a rele AJ. Kòman? AJ. Ok. AJ. EP sa, konbyen tan ou te pran pou w te sòti? Monchè, nou pa pran anpil tan non menn. Nou pa pran anpil tan non. Men sèlman nou gon grenn mizik sèlman n ap fin prepare. Epi nan moman septanm lan la, epi nou lage tout bagay. Ap gen 2 nan mizik yo k ap gen videyo, 2 p ap gen, epi n ap lage menn. Ok, men poko gen dat la fiks. Men nou poko, ou poko gen youn nan yo k travay pou videyo la, poko gen youn nan yo k travay pou videyo. Non, poko gen. Gen youn ki kòmanse, prèske fini. Ok. Kòman Kenny J, kòman fanatik Kenny J yo, kòman ou jwenn akèy la nan zòn lakay ou, Kenny J? Monchè, anpil love, anpil love wi, anpil, anpil, anpil love wi. Yo souvan di, pwofèt pa janm pwofèt nan peyi, men donk, men kòman ou wè sa menm? Monchè, m genlè pwofèt nan peyi m wi papa, paske m gen anpil love wi kanmenm. Epi se kanmenm ki sipòte m plis wi nan tout sa m ap fè. E m gon grenn bagay m bezwen nan men w menm. Paske m tande plizyè mizik ou, ou gon bagay ou renmen repete nan mizik yo menm. E m ta renmen, m pa raple m non. Bon, petèt ou menm ou ka sonje. DSN. Ok, DSN, men kisa ki DSN nan? M ta renmen ou di l jodi a pou fanatik Bèl Enfo Media, fanatik Kenny J, e konnen vrè definisyon DSN nan jodi a la. Monchè, e pa ou sèl ki bezwen konn sa k DSN nan non, menm nan studio m ale, plizyè maestro, men tankou nan MHL m travay, kay Cliff, men yo toujou ap di yo Kenny J sa k DSN, DSN, DSN nan sa w ye. M toujou di nèg yo DSN nan monchè, se blòk an m ki DSN nan menm. Blòk an m, sa vle di, kote nou poze, la nou fè tout street an nou, patnè m, nou ansanm. E pa mwen sèl ki toujou di DSN, DSN nan vin tankou se yon lebèl. Ou pa konprann? M pa sèl atis ki nan DSN, men m se youn nan nèg ki toujou pale de kote m soti, men m gon lòt gwo atis ankò ki DSN tou, men n ap jwenn misye sou EP a. Ok. Yeah. E tankou Kenny J, ki gwo atis ou ta renmen featuring avè l nan moman la menm? Ou di bon, jodi a la m chaje fè yon mizik, m ta renmen envite tèl atis sou li, ki atis l ap ye pou ou? Èske se nèg Pòdepè sèlman? Pòdepè m ap pale w la, Pòdepè la. Bon, Johnny Style. Johnny Style. Yeah, Johnny Style. Ok. Se sèl nèg m anvi featuring avè l. Ki kote enspirasyon sa sòti menm? Jounen jodi a ou di kèt, jounen jodi a fò m yon rapè. Ki kote sa sòti menm? Monchè, enspirasyon an sòti depi lè m lekòl. Te konn a gen ti konkou bagay, tankou atis pou entèpretasyon, ou pa konprann? Yeah. Sa vle di nan klas m ye a, m te toujou se pi gwo atis la. Men se pa mizik m te konn fè non. M te entèprete mizik yo byen. Ok. M aprann mizik yo byen. Monchè, se yon lè pandan m nan nevyèm, menn, epi yo vin ap fè yon konkou. Epi yo ap chwazi atis, ap chwazi atis. Mwen se premye eksperyans an m sou sèn. Ok. M pral pèfòme men. Se yon bagay desanm, bagay Nwèl, 24 desanm. Kounye a la, yon mizik Mikaben, yon 24 desanm. Kounye a la m di kèt, y ap chache moun, y ap chache moun. Men dèske m te konn ap toujou fè ti freestyle nan klas la, bagay nan klas la. Kounye a la, gon pwofesè k vini di, pran misye, pran Noël. Kounye a la, yo chwazi m. Kounye a m pa ka di non. Dèske m te toujou ap freestyle, m di sa atis m ye. Monchè, m aprann, m aprann. Rive m rive nan konkou a, bro, m te premye. Defèm nan te premye, se akoz de mwen m premye. Te gen tout klas ladan a filo, m te premye. Yo te rekonpanse m pou sa, yo te ban m yon ti telefòn, ti telefòn bouton yo menm. Jou sa ba, se pi gwo kado a tout kat memwa a, papa. Pa bezwen di w a tout kat memwa a, wi. Ok. E ki pi vye moman ou pase nan mouvman rap la menm? Non sèlman m pap di pou mouvman rap la non, e nan lavi w. Monchè m pase anpil vye moman wi. Monchè kè brize a wi menn. Kè brize a se youn nan bagay ki fè m pase pi vye moman nan vi m. Lè w pale de kè brize menn, kòman sa? Monchè, nan tout sans. A vle di ou konnen, yon patnè m ka brize kè m, yon mennaj an m, yon zanmi, nenpòt moun menn, manman m, frè m, men lè kè m brize fè m pase anpil vye moman, menm dòmi m pa ka dòmi. Ok, e kòman Kenny G ap viv menm? Kòman w ap viv menm? An fanmi, oudimwens se Kenny J se yon ti jèn ki gen madanm, pitit, kòman w ap viv menm? Monchè, m ap viv an fanmi, m gon gwo bout tonton fanmi avè m wi menn. Ok. Yeah, m ap viv an fanmi, tout jan w konnen an. Ok, m konprann. E men Kenny J, e tankou pou zafè aktivite pwogram nan vil la menm, kòman moun yo resevwa Kenny J? Donk, èske ou souvan jwe pwogram nan vil la? Donk, paske m souvan wè gen aktivite, men kòman sa ye pou ou menm? M souvan jwe, bro, m souvan jwe. Pifò gwo pwogram yo, men m toujou la. Sa pral depan, pafwa nèg yo konn mal negosye avè m. Ok. Sitou konn kòman bagay yo ye, nèg la gade sou kantite popilarite w genyen, epi gade, Sou kapasite w. Yeah, li gade w. Men si se pou kapasite m, ka di nan tout gwo pwogram ki genyen, popilarite a se youn nan bagay ki manke, ki manke, ki manke tèlman wo, ou pa konprann. Men nèg yo jije m sou sa, men mwen menm, m konn kapasite m, so. M toujou nan yo, men se pa tout. Men pi fò gwo pwogram yo, m toujou la, men m toujou la. Ok. Men, aprè ou fè sòti EP sa, men ou pa gen yon lòt pwojè ki an kou nan moman an? Monchè, m gen an kou nan moman an. M gen 2 mizik, nenpòt 3 mizik k ap mache nan moman an la wi. Ay, pèp la konnen yo, y ap di m. Wi, men aprè mizik sa yo, ki lòt nouvo pwojè ou gen? Paske sa ou gentan sòti deja. Yeah, EP a sèlman. EP a sèlman. Ou just ap kite l mache? Yeah, EP a poko soti non. Li poko soti. EP a poko soti? Non, li poko soti. E vre? Ok, ki dat ou fikse pou fè sòti EP a la? L ap soti nan septanm nan la. So, m ap gentan bay tout fanatik mwen yo yon dat. Paske yo toujou branche avè m. Yo toujou la avè m depi m lage dat la. Men se dènye mwa menm wi. Tout bagay fin prepare wi. Men ou konnen gen 2 videyo k poko fini. M ap ban nou 2 videyo epi pou m pouse men. Men pou fini, m ka di EP a fini. Men m poko bay dat la. Ou vle lage EP avèk tout 2 mizik yo videyo klip pa vre? 4 mizik l ap gen sou li, 2 ap gen videyo, 2 p ap gen. Ou vle fè 2 videyo avan ou lage mizik la? Wi, wi, wi. M vle fini, m ap tou lage yo a tout 2 videyo. Ok. 4 mizik, 2 videyo. Kenny J, piske m konnen nou menm isi nou nan vil Pòdepè, donk m konnen bagay yo pa osi fasil. Men kòman aktivite yo ye pou ou, kiyès ki, èske ou gen yon sponsor ki di kèt men m ap kanpe avè w pou m ede w jere tèt ou paske ou se yon ti jèn ki gen talan. Kòman sa ye menm? Kòman moun yo rive sou ou nan vil la pou yo ede w menm? Monchè, yon bèl kesyon ou poze m la wi. An tèm de sponsor bro, m ka di m gen anpil gwo sponsor wi. Men yo pa ban m lajan non. Yo pa ban m lajan. Yo toujou sipòte m. Yo toujou la avè m. Yo la yo ba w love la? Love, e love yo ban mwen an men love la anpil. Se patnè m yo. Oh, patnè w yo. Yeah, nèg yo konn sa. Tout nèg, tout patnè m yo konn sa nèt. Se yo k manadjè m, yo k sponsor m, yo k negosye pwogram an m, tout afè m. Ok. E Kenny J, si tout fwa yon zanmi ta renmen ba w love lan, donk èske ou kapab bay non chanèl YouTube ou an, e pou zanmi yo ka tcheke mizik ou yo sou entènèt la. Yeah, yeah, m kapab wi bro. On bagay ki trè fasil wi. Ok. Kenny J, depi w mete Kenny J, ou pati YouTube, ou tou jwenn Kenny J moute. So, m ap tann nou tout al abòne, al abòne epi pataje chanèl la, so, paske nou gen bon bagay k ap vini. Ok. Epi pou n fè bagay yo mache. Ok. E Kenny J, donk, se yon plezi pou m te resevwa w sou platfòm Bèl Info Media. E si ou ta gen yon konsèy pou w pote bay jèn atis parèy ou, kisa l t ap ye? Monchè, bagay m ap di, bagay m te ka di pou jèn k ap vini yo, so, kwè nan rèv ou epi fokis, epi konn kiyès ou ye epi Bwa Kale. Ok. E fanatik Bèl Info Media, se yon plezi pou m te reponn prezan jodi a sou ekran telefòn ou. Non pa m se DJ B Haiti. Ou menm ki apresye travay nou, kontinye pataje kontni nou yo nan tout gwoup Facebook epi WhatsApp. E donk, m ap di mèsi a Will Challenge. E se mesye sa li menm ki te dèyè kamera e ki t ap jere bagay yo pou nou. Anpil love pou nou. N ap tounen pou yon pwochen videyo. Mèsi.